Teriel, Terlus, andan vat fou mi apot tout pou Mechelbe, Mechelbe, Teriel Ou fe kon Nou ap mouri nou menm Moun ap mouri pi led, pi mal Misyon mouri li menm biye tranquil Gan pil nan nou avan mouri Se mouch ka vin pose sou nou Laske nou telman mal fek, telman jemove la jan Vant nou avan fle monte me ote Neg oui? la mouri bel mol Et puis nous a craché sur le cadavre. Sous prétexte qu'il était dans tout a le président. Alors ce que le président a mangé neuf pour le finir pour le coup, nous, ou content. Parce qu'il a dit, on oui, mais c'est le monde qui quitté le danger. Et puis, mes dangers dans, dans le coinage, nous là. Et puis, nous a battu la faute le bloc. Nous pas le mal, nous ne pas besoin non Nous non plus. Là, nous pas manger non mais Nous ne pas manger non plus. Nous ne pas manger non veine. Nous ne sans so pas connaître, ou bien sans so qu'on connaisse. Nous ne pas apprendre rien dans sortir temps DCP ji pat ap chèche paste batay, ni paste fòj. Non yo te site, men mja anon paket moun site, men mja anon kato, ariel, etc. Men chak non ki site, gwen rezon te fè o site. E mwen fè emisyon sou ba a yisa deja. Non paste batay site, se par rapport ak foto ke yo te genyen avèk pasteur Emmanuel Christian sa non. comme saluer mémoire, mémoire, monsieur qui c'est papa. Il a dit ça dans prison non papa mais papa il finque mourir là dans New York. Parce que me t'ai dit t'a fait émission sur Christian Emmanuel Sanon. Monsieur eu plusieurs chapeaux. qui croisa avec docteur Attendez qui croisa Christian Emmanuel Sanon. Yo croisé avec docteur Sanon parce que me dit monsieur une clinique Vasco Center à Pétionville. faut qu'on apprenne. Se so, wap tan de moun se, e yon paket moun kap zou bagay, kap charabia, kap apren nou, ou fe promosyon pou geng parey, ou an pil nan ou ki laki, yon bala fèm sot blokye de, la m konen, ou di la fèm blokye ou men. Gen yon ki kafou, gen yon ki matis, amkonne, la m konen, la m blokye l. Tadi si yon moun sa wap tan de, ki ap fe promosyon pou ou, ou san tou walez mwen men, m pa ka fè sa, se verite pou m ba ou. Gen moun ki kroaza avèk sa non, se le doktèr Emmanuel sa non, Paske msye gen klinik apet yon vil Ki se Vasco Sente Se klinik Christian Emmanuel Sanon Apet yon vil Gen moun ki kroaza Christian Emmanuel Sanon Se l antropreneur Paske msye te gen radio Vasco se de pou li l teye Fou apren Fou e apren e Fou apren Fou apren Tout bajam la aprann on ba konprann rien non Vous voyez monter j'en ça yo aprann on ça yo doula et juste ou metel dans l'esprit ou mon pas aprann rien on pas on aurait tout saute. Gay moun ki croisa Christian Emmanuel Sanon c'est l'entrepreneur c'est l'homme d'affaires c'est le PDG c'est le patron. Parce que monsieur te radio monsieur c'est PDG Radio Vasco qui était sous barre, là dans le temps presque zone est dit faut apprendre ça, yo. Comme ça, tout, a gens qui croisaient à Christian Emmanuel, ça, c'est le pasteur. Et c'est le cas de force et, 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 et bataille. D'ailleurs, Christian m'a prêche dans l'église pasteur-forge. C'est le pasteur. <laughs> Faut nous apprendre, bagaille, yo. Suspendez-vous C'est-à-dire que c'est pas dans le cadre politique qu'il était rencontré avec pasteur-bataille. C'est parce que on parle à de moun, moun l'aurait ou banik pote sou yo. Si moun n'a pas le fait tintel pour y avoir ville ou qui est lié. Ça veut dire que pour ces pasteurs Christian Emmanuel Sano monsieur c'est un pasteur et en réalité nous connaît que l'on a gagné en Haïti parfois y a une faiblesse pour des pasteurs qui a évolué à l'étranger en particulier aux États-Unis. Donc, il y a qui croise avec Christian Emmanuel Sanon, ça, ça, ça veut dire que justement, c'est le pasteur. Cependant, il y a qui croise avec Christian Emmanuel Sanon, c'est l'homme politique, c'est le politicien. Et ça fait, M. Chita, presque tout nègre politique en Haïti. <laughs> sa di sou prel gade sou sa solman pou di yo On neg etchetera Bay sa yo Se pou sa ou tuye Non kom jom kompren nan kon ek dek walfret blan Sa di epon ek plas li ba la Epi mbyen men facebook kouna Epi le pou blok kon ek li pou aksyon Ou kompren sa mtou Sa li di ke Se sa pou kompren Sa di on peyi kit an difikulte Neg la pren responsabilite l kom sitroyen Epi nou gen tan di ke Ol nan touye jovnel ki bo E kalite moun saout nan touye jovenel, ou ane sa Matin dedou, ou menm ki te si loyal anver e, il ton abandone e trai. Ki loun moun trai ou? Se san moun ki trai ou, i. se moun ki nan kor sajout nan foukou ta trai ou, Matin te bien di ba elan. I e di moun sa yo, ou te loyal anver yo, yo trai ou yo abandone ou. Ou, ou si yo kon men nan l'esprit pa ou, se ak pasteur batal tap pale? Me, kon di mwen di, nou kon ki nou met dam? <laughs> nou kon ki nou met dam? Si, ou si yo ke, se avek pasteur batal tap pale? Ebe, pou informasyon sou pat konen, desebe jiva la chenche yo, yo prezante devan juj plusieurs fwa deja. E jusqu'a prezen, juj la pa gayen ke le reproche yo, e sa te fè, Ni Pasteur Forge, ni Pasteur Forge par exemple, pa lontran la m te pale de sa, m se tab rentre Etats-Unis, lò lèk ve blou Dominiken, yo blok el, e pi otomatikman yo kontakte, yo di, oh, ke tout bagay fwi li ka ale, sa lè di ki sa, si ltegeman da kont li, yo tab arete el, mwen prezante imaj lè, lè tab sote devan juj, la m prezante el, yo pale, ki donk se sou blok nou ye, nou lab bayman ti en vlese man to, apou yo banou pou nse din alez, m baka fe sa, Sinon pa vin dandem, devy mwa m a bloke, wase m pa bezwen, w pa uti lan yon la. Sa a di m pa bezwen yon. An ba la, yon m kles ou sa. Paske fwa kwa m wongon minimum. Fwa m ba fe sa la sosyete. Ki donk, pou servis pastor batay, rien. Bon, ale la nan jiral batay, ale gade l'ekol, misyo konstruy derya. Sant-sant el gen, jwen kap travay. Ou menm ki ap defote 1000 gout So itil la republik ke pa ste batay On nou graven Cha Ton pe yi difisil Tadi menm san Abdila Se menm bagay sa ton praldi pou mwen bi devan Kounen Abdila de kama, ki kama? An kriminel